Anndan gwoup se son moto, gon plak sèvis. Pa gen moto menm. Moto a e moto. Son pawòl yo envante. Son pawòl yo envante. E yo voye mesaj. Si son moto, n ap pran lafwit. N ap pran lafwit nou tou lè de. Kot moto a? Ok, patnè a yo voye l ale. Mwen di yo, pa gen pwoblèm, ban m fè apèl, m ap rele nèg la. Men yo di yo sou kont Lafontan menm rete Lafòs Kay. Yo si la sou Lafòs Kay. Moto a nan komisarya? Non. Yo voye zanmi m nan ale, ki se Elize Isaac, misye son anplwaye Dèlma, meri. Misye son anplwaye non sèlman Dèlma, misye non sèlman anplwaye imigrasyon Dèlma 31. Sa vle di, jodi a. Komisyon minisipal enterimè nan komin Kabarè kondane aksyon ki pase nan Sous Matla kote bandi Ti Tanyen touye anviwon yon ventèn moun e on ventèn kay nèg yo ensandye l. E fò m di w tou, genyen mouche Joel Kaoli, li pase douvan jij e gen anpil preparasyon k ap fèt pou ta fè mesye a sispann dòmi nan komisarya pou l antre lakay li. Yon lòt bò, mouche Ti Youri depi lè lapolis fin arete l la, l ap konnen on move moman, yo pa pran rad pou li, yo pa resevwa manje pou li, kidonk misye nan yon bagay ki vrèman grav, èske se yon sijè dòd politik? N ap vin avèk tout detay sa yo. E yon lòt bò fò m di w, nan kesyon foutbòl la menm, Tito k te di Messi pare kò l depi l kwaze avèk li a, l ap bokse tout vizaj li a, boksè meksiken an, misye mande Lionel Andrés Messi padon pou deklarasyon sa ke l te fè. M pral ba w tout detay, nou pral pale anpil koze paske emisyon an djakout la vrèman chaje. Kite m di w, genyen komisyon minisipal enterimè komin Kabarè, m kapab di majistra pa enterim yo, ke gouvènman nome paske pa janm gen eleksyon k fèt. Ebyen aprè dram sa ki pase nan lokalite Sous Matla, yo oblije sòti nan silans yo. E m ap raple nou Sous Matla, li se nevyèm seksyon kominal Kabarè. Konprann byen wi, se nevyèm seksyon. Ebyen meri a, yo vrèman deplore aksyon ki te pase nan lannwit 29 mwa sila a. Yo vrèman pa t kontan sa k te pase a e yo tou mande avèk DG Frantz Elbé degaje l kouwè mèt Janjak pou l wè kòman ke l kapab fè pou l eseye repran kontwòl sitiyasyon zòn sila. Paske bandi yo achte l lajan kontan e sa k grav la, meri a pa an mezi pou ta kanpe goumen ansanm avèk bandi yo. Yo mande pou ranfòse ekipman pnh la nan optik pou l kapab kanpe goumen avèk nèg yo pou yo bay bandi sa yo yon repons pwopòsyonèl e an menm tan li mande patwouye zòn lan, sa se youn nan pi meyè estrateji pou anpeche bandi yo refè dap piyanp ke yo sot fè sou popilasyon Sous Matla. Aprè Sous Matla kiyès ankò ki sou lis la? Dionose. Men se sa ke map di nou, bandi sa yo ki nan Ti Tanyen, nèg yo trè trè pwisan. Nèg yo pa pè pè pap, nèg yo m kapab di yo, wa pa papa yo, prezidan pa bòpè yo. Pou jan yo kanpe la, ou wè son kesyon de fann nigrit fann filè. E konsa ke l ye. Mwen map di nou bagay klè. M te ba nou on, m kapab di yon enfòmasyon, yon jèn gason ke nèg Ti Tanyen yo boule, ki rele Jeff T, s on jèn ti gason, mes chers amis, towo sa a, an verite, l gon bon jan ki vrèman ekstraòdinè. E misye tou l renmen fè zèv. Paske, gen yon pakèt moun la k ap kouri kite kay yo, pou menm rezon ensekirite nèg Ti Tanyen yo, misye pran responsablite pou l fè kèt, pou l arive bay moun sa yo manje. Kisa k pase? Gen Theriel Thelus ki ekri yon, m kapab di kèk mo sou jèn gason sa, paske avan nèg yo te touye jèn gason, met dife sou li tou vivan, nèg yo te fè foto l. E foto ke w ap gade nan background ou la, se li menm ki Jeff T a. Nèg yo mete l chita nan mitan kawotchou yo, yo mete demi galon gaz la bò kote l, e apre sa, nèg yo ta pral pase a laksyon. Se ti mesye Ti Tanyen yo, se yo menm ki dèyè zak sila. Tande non. Jeff T se yon jèn gason nan Kabarè. Se li menm ke bandi ak zam yo, yo boule l tou vivan. Imaj ke n ap gade a, se imaj Jeff T. Gang Ti Tanyen ki gen nan tèt li Bògi, mele avèk yon bann sòlda tankou Èbi, Evenson, Sony Petit Frè alyas Ti Miki, Ti Samyèl, Folyo, Ti Zwit, Lagè, Elira Charles, Ti Jinyò, Likenndi, epi lòt sòlda ki sòti nan baz Izo, pa bliye baz sa mes chers amis, li jwenn kapab di li ap patwone pa chèf gang Izo nan Vilaj de Dye, malgre wè kote towo a ye a se pa machin non l pran, men depi l bezwen rive nan baz nèg yo, li pran bato, sa w tande a la l pase sou lanmè, li al wè nèg yo ki ap fonksyone o nivo de Ti Tanyen. Ebyen se nèg sa yo ki komèt aksyon sa mes chers amis sou jèn ti gason sila. Èske w tande? E m ap di nou sa, yo akize Jeff T paske yo di gon ti cha pnh la ki konn ap siyonnen zòn nan, Jeff T se youn nan responsab ki toujou la, ki toujou prezan pou l kapab pataje kèk eleman denfòmasyon avèk ti cha pnh sila. Nèg yo di Jeff T son toutè lapolis, yo p ap konsidere l nan zòn nan, yo mete dife sou ti jèn gason sila. E nèg yo fin fè aksyon sa pou 1, yo tèlman moutre sa y ap fè a, yo serye, yo pa nan dan griyen, pa la swit nèg yo ale nan zòn Sous Matla, nan anviwon 9 è, 10 è diswa, nan moman tout moun ap prepare pou y al fè 2 kout popyè, pou y al lage kò a, sa k te nan lari k t ap jere penitans, pou yo fatige yo pral repoze, pandansetan se te dènye jou yo, nèg yo parèt nan zòn nan, yo met dife sou moun tou vivan, nèg yo parèt a rach, yo parèt avèk zam gwo kalib, nèg yo fann fwa moun yo. E apre sa yo te tèlman twouve sa ap fè a jis, yo boule kèk kay epi yo ale kòmsi ryen n'était. Antouka, jounen jodi a, li klè, devan je tout moun, devan je popilasyon an e menm enstans entènasyonal la, pou yo konprann ke peyi Dayiti, li bezwen on sipò. Pou moun k ap pran pòz konpatriyòt, tout sa se konpatriyòt tèt bòchèt. Mwen m ap di l, m pran angajman. Ti nèg antchoubwèt la. Jan bagay yo ap deteryore nan peyi Dayiti, se paske Frantz Elbé li son gason kanson. Frantz Elbé petèt li pa t nan anyen ki louch ki fè li ankò reziste nan tèt pnh la. Paske sa k ap pase yo la, tout efò ou wè lapolis la ap tanmen alankont de bandi, se m kapab di, se pwòp gre Frantz Elbé, men nèg ki nan tèt li yo pa dakò. Paske ou wè gen gwo bagay k ap fèt la, gen gwo inisyativ y ap fè pou yo kapab rekonpanse gang yo ki ap mete dlo nan je popilasyon an depi yon bon bout tan. Sa enpòtan. Lòt detay, lòt enfòmasyon fò m di nou, Joel Kaoli ke lapolis te arete anndan vil Jakmèl akoz te gen yon soupson sou dosye dwòg ki te tonbe nan marigo. Yo te panse se te pou misye. Alò, yo gen bri kouri, se misye ki te mèt dwòg la. Al lakay li, yo pa t jwenn dwòg, men nan fouye kay la, yo te jwenn 2 zam de gè avèk yon manch kout. Yo te arete misye pou sa, al avèk li nan dcpj, ebyen, misye pase douvan jij nan vil Jakmèl, men fò m di w, gen inisyativ, gen preparasyon nèg yo ap fè pou yo fè Joel Kaoli sispann dòmi, mes chers amis, nan prizon pou l rantre lakay li pou l al jwenn fanmi l. Malgre yo jwenn zam de gè ki pa gen papye, e nou wè ki valè deba arestasyon sa fè deja sou rezo sosyo. M ap raple nou, misye pa t minote, konparativman avèk on, m kapab di, on malere, malerèz, depi yo arete w, menm si w konprann se monte pase nan vizaj on lòt, oubyen met minòt nan bra, oubyen misye li menm li pa minote. Misye libe libè sa moutre w aklè ke towo a sou wout pou l rantre lakay li, malgre yo jwenn li avèk zam de gè ilegal. Sa enpòtan. Kòm nan peyi Dayiti n konnen, jistis la li nan pye tab yon ti gwoup. Lòt bagay ankò, fò m di n, m te ba nou enfòmasyon konsènan Ti Youri, Louberson Benjamin, ke lapolis arete e depi lendi ke yo pran misye. Paske m vin gen, m te di n sa deja, depi m gen evolisyon nan dosye a, m ap pote l pou nou. Efektivman, misye nan men lapolis depi lendi, yo pa janm pot manje pou li. Alò, yo pa resevwa manje yo. Ay di, lè fanmi Ti Youri pote rad, polisye yo pa resevwa rad pou Ti Youri. Ti Youri ap konnen yon move moman depi lè lapolis arete l la, ebyen mouche sa l pa janm manje, l pa bwè, l menm anyen l pa fè nan kò l. Èske sa a li reponn avèk dwa moun? Sa enpòtan. E an menm tan, avèk moun ke yo te arete Ti Youri a, paske m te di n, swadizan se moto a k pa gen papye oubyen se yon fo polisye, paske m potko konn eleman de enfòmasyon an aklè, ebyen Ti Youri, Li pale pou l di efektivman kisa bagay la ye. Ban m pèmèt ou menm avèk pwòp zòrèy pa w pou w al tande e pa la swit m ap tounen pou rès detay yo. Ann al koute Ti Youri k t ap bay presizyon swit avèk arestasyon sila. Tout jounalis m ap tann yo nan pakè a se komisè Dèlma a li te sou wout Lafontan. Depi lendi yo arete m. Menm avoka, menm manje yo pa pran pou mwen, menm rad. Lè fwa yo di konsa se sou yon moto, paske m wè sou plizyè gwoup se sou yon moto, gon plak sèvi Pa gen moto menm. Moto a e moto meri pa mande. Se yon pawòl yo envante. E yo voye mesye. Si se yon moto, n ap fè la, n ap fè la, nou tou lè de. Kot moto a? Ok, patnè a yo voye l ale. Mwen di yo, m pa gen pwoblèm, ban m fè apèl, m ap rele nèg la. Men yo di sou kont Lafontan, men m rete Lafòs Kay. Le silence de Lafòs Kay. Moto a nan komisarya? Non. Yo t voye zanmi m nan ale, ki se Elize Isaac, misye se yon anplwaye Dèlma, meri, misye se yon anplwaye non sèlman Dèlma, misye non sèlman anplwaye imigrasyon Dèlma 31. Sa vle di, jodi a, yo vin wè, li sou kont komisè Lafontan, paske komisè Dèlma, CP a, deplase nan envestigasyon an. Ou pa konn si e pa batonye li anba lè a ki mande l Non, okontrè, batonye, non, non, okontrè, batonye a te vini yè nan komisarya avèk sekretè jeneral la, Robert Chéry. Paske le 17, m te adrese yon korespondans pou m di okenn moman done, m pa t janm di bawo a m te gen 4 bawo. Mwen se pratisyen Dèlma e mwen se lisansye e m fèk enskri nan bawo Mibalè. Mwen te di mwen enskri, mwen pa t janm di m avoka. Non. Sa vle di mwen te di mwen enskri. Ki kote w prale? Ki kote w prale? M pral pakè yo di m sou kont Lafontan. Epi ok, mèsi, nou te kontan pale avè w. Ok, m panse n tande deklarasyon mouche Ti Youri. E m ap mande avèk lapolis paske yo di misye annafè avèk komisè gouvènman Pòtoprens lan ki se Jacques Lafontant. Èske Jacques toujou nan tèt pakè Pòtoprens? Paske yo di m depi l rive anba, yo toujou ap kouri dèyè l. Èske l toujou la oubyen se mouche, kòman, Ronald Richemond ki te ranplase l? Èske m pa ka konprann jwèt tolalito k ap fèt nan pakè a, men yo di Ti Youri se avèk komisè a ou annafè, petèt dosye a se yon dosye dòd politik. Lòt bagay ki vrèman enpòtan pou konnen nan kesyon foutbòl, m te di n sa deja, nou sonje meksiken, boksè meksiken an ki se Canelo Alvarez, li te fè konnen l ap fann bèk Messi. Se konsa, paske li te vrèman eksite lè l te pale. Li di se boksè ke l ye, kidonk pwen l yo bon, depi l kwaze avèk Messi sou wout li, l ap kraze tout defans bikal li. Rezon paske nan vestyè a, aprè l fin bat, alò, alò, aprè Ajantin fin kraze peyi Meksik 2 gòl a 0, nan koup di mond ki yo sot jwe la, dezyèm match Ajantin, ebyen, yo tèlman kontan, nan yon videyo ki trè viral, yo wè pye Messi ki sou yon mayo Meksik, seleksyon meksikèn nan. Mouche Canelo te vrèman eksite, epi l te di l ap fann bèk Messi. Se konsa, lè moun fache konsa yo pale. Depi wè m jwenn misye m ap fann yò la, e konsa. Èske w konprann? Ebyen, aprè tout sa k fin di, tout de, m kapab di, tout deklarasyon, tout pawòl anpil sa soulve sou rezo sosyo swit avèk deklarasyon sila, ebyen fò m di w, Meksiken an, li prezante eskiz li avèk meyè jwè mond lan ki se Lionel Andrés Messi. Li di, M te fè kòmantè deplase. Kòmantè m te fè yo te kòmantè deplase. Li mande, li vle ke mouche Lionel Andrés Messi eskize l. Paske l di se yon fason, paske nan moman an li te vrèman enève, men se yon fason tou pou l moutre pasyon ke l gen avèk lanmou ke l genyen pou peyi l ki se Meksik. Kidonk m panse, apati de nòt deskiz sila a, sa kaba la. M konnen anpil nan nou e jouda nou ye, m konnen anpil nan nou n renmen zen, kanpe zen an pou mwen silvouplè. Messi, li lib e libè, men gen yon ansyen boksè, m bliye non misye wi. Misye fè pale de li nan kesyon mond e bagay boksè, moman boks nan peyi Dayiti e nan lemond antye wi. Misye te di, swit avèk deklarasyon Canelo fè a, men misye nan retrèt la, li pa jwe bagay sa ankò non. Èske w konprann? Misye te di si Canelo vle, li ka repran, li ka remoute sou stage epi sa w tande a pou y al frape wi. Swit avèk deklarasyon sa a, tèlman te gen tan moun yo te pè pou Lionel Andrés Messi. Gen moun ki di Messi se moun ki pi saj nan kesyon foutbòl nan lemond antye wi. Se sèl jwè depi w kwaze sou teren, pa gen lòt jwè ki pi saj ki Lionel Andrés Messi non. Poukisa yo te blije ap pran defans sila? Yo genlè gentan pè pou kapò. Fanatik Ajantin yo pap kontan. Se pou blage n konnen ti nèg antchoupwèt la toujou fon fason menm si nouvèl yo tris, menm si nouvèl la di, kanmenm wap fon souri. Se bonte sa ke n gen lakay nou ke anpil lòt pa genyen. Bravo avèk tout fanatik nou yo kontinye fè fanmi an elaji. Degaje n mobilize pou n fè m rive avèk tarif sila pou m remèsye n pou m ba nou yon gwo remèsiman spesyal. Ou vle m ba w on vizibilite, fè pwomosyon konsènan on biznis, on pwojè kèlkonk, pa ezite ekri m fòm pou yon flègèdèt monnen, m ap ba w love ou pa fouti pa satisfè depi nan menm moman an. Misye rele Dimitri Herard. Sa fè lontan n pa tande pale de misye. Se sur ke l ka ap tande m la. Misye se yon jenn gason, misye yon jenn timoun li ye. Timoun ayè. Se ti bredjenn ke Martelly pran, li vin lage l nan polis la, epi li ba li l, li di l fè sa l vle. Misye te an Ekwatè, sot pran fòmasyon, e sa t fè w wè, Misye gen yon pakèt koulwa, bagay, moun Spanish yo. A di li gen yon abitid, gen yon pratik fonksyone ak yo. Dimitri Herard, misye se te yon sipè chèf. E m gen enpresyon, si misye te pran yon lòd nan men yon moun, se te petèt Michel Martelly. E se sa k fè, m souvan di sa, gen moun ki di TT, o ou pa t vle wè prezidan, bon, m renmen tande lè moun yo di sa, o ou te asasinen karaktè prezidan, etsetera. Nou di sa n vle n granmoun. Men reyalite a se pa sa l ye. Se paske mwen menm kòm sitwayen avize, swivan enfòmasyon ke m te toujou gen nan men m, m te rann mwen kont ke Jovenel Moïse mwen te trè mal antoure. Trè mal antoure. M te wè yon nèg ki fè yon kòmantè anba yon pòs ki di, oh, w ap pale sa w konnen, èske Biden li bay yon sistèm sekirite tou la, èske li vin a moun? M ri nou wi. Men m renmen wè Ayisyen, yo konn tout detay, yo fò nan tout bagay. Yo spesyalis, yo ekspè nan tout domèn. An kòmsi, ou pa wè Aristide te prezidan sa l fè? Ou pa wè kiyès li te rale bò kote l met nan sekirite l? Ebyen li pa fè nèg twòp konfyans papa. Ou pa ka prezidan pou gen moun ki nan do ou pa gen detay sou yo. Sa pa egziste. Sa pa egziste. Gon sistèm ki etabli, men gen de ajan rapwoche ke otorite a genyen, se antouraj li oubyen li menm ki idantifye yo. Se klè. Pa gen batay sou sa. Eben, Dimitri Herard, misye son jenn gason ki te kapab trè itil la repiblik. Men malerezman nèg yo konfonn vitès ak presipitasyon. Paske se ti jèn jan yo ye, yo nan polis la, yo rive yo jwenn gwo pòs de responsabilite, yo gen lajan nan men yo, yo ap woule kò yo, ou konprann, ap byen pase, gaspiye lajan, y ap byen mennen, yo pa reflechi ak demen. E menm si ou ta lage, menm si ou ta libere Dimitri Herard, ou avili, ou lèd nèt ak fanmi ou, ak ou menm kòm jenn gason. E l ap difisil, kòm se menm ekip lan, si parenn, kòm parenn li menm li gen ti bagay pa l k ap chofe anba, anba dèyè li. Donk si parenn toujou la kòm otorite, sa ka rive si w libere, ou ka toujou fè pati de ekip li. Mwen, l ap difisil pou w retounen ou menm nan peyi sa a. Trè difisil. Paske lè w kite nèg itilize w, w ap peye le frè. Sa di lè nou nan pòs de, m sonje kòman w imilye, imilye yon seri de moun nan bay kòman, poti, poti wa, m pa sonje, peti, peti ki sa sa. Kote yo te di mwen t ap mare konplo pou touye, pou bay Jovenel koudeta. M sonje kòman misye imilye e yon seri de moun ki te lòt bò a. E kòman mèt sa rele? Imilye moun yo. M sonje bagay sa. Ou konprann? Paske ou te panse ke w se yon tou pwisan, tou gwonde, ou t ap toujou opilan. E men rezilta jodi a. Donk, imaj n ap gade a se Dimitri Herard, pa vre? Sa se lè misye te responsab USGPN. Ou wè la, misye, bagay, ti gason, clean, clean and fresh. Clean and fresh. Pa gen pwoblèm. Yvikel Dabrésil, merci à vous. Eben, ekoute, Petit Bois, merci. Mwen, m renmen moun sa yo. Yo, yo la avè m. E yo k ap fè emisyon avè m. Ou konprann? Petit Bois. Wi, m sonje bagay sa. Kòman misye imilye on jij, jij a la cour de cassation, Mèt Dabrésil. Dimitri panse l te on towo gwonde tou pwisan, alòske li pa konn sa k te rezève pou li. Sa se Dimitri n ap gade avan. Kounye a n ap gade yon lòt Dimitri ke nou sonje, nou konn wè misye etsetera lè l te nan prizon an, kòman misye te ye, bagay, but trè deplorab. Ou wè misye yon nèg la ki byen nòmal, bagay ou wè la misye yon nèg ki vin sexy. Misye vin sexy e m wè misye chanje koulè tou. Ban m gade men misye yè. Misye te nan kabinè denstriksyon. Genyen plizyè moun ke w pral gade nou sou imaj sa a. Gade imaj la, bon m wè si m ta poz li rapidman. Ok, vwala, men Dimitri Herard k ap desann la. Sa se Dimitri. Wè, men kounye a gade valè cheve t nan tèt misye. Ou konnen l nan kounye a e prizonye l ye, donk pa gen tan pou ap fè cheve chak jou. Ou konprann? Sa se Dimitri Herard k ap desann la a, ki te yè nan kabinè denstriksyon. Ok, donk se misye yo eskòte la a, ki prale kot jij la. Wè misye, vwala, yo kenbe misye nan de do, e misye ki prale nan kare jij lan. Lè yo fin tande misye, e apre sa misye pral sòti, yo pral retounen ak misye kote l te ye avan. Wè misye la, li menote de bra devan, tu as mas li nan vi figi l, etc. Epi misye pran misye, misye vin sexy. Si w pa t konn misye avan, w pa t ap konnen l. M sur ke li gen fanmi l k ap gade m la. Li gen yon ti sè l ki atis, ki konn chante, etc. Ki la. Ok. Ok, towo, towo sa l menm se Jean Laguel Civil. Se Jean Laguel Civil ki te kowòdonatè Palè Nasyonal, sekirite Palè Nasyonal, m kwè e misye. E misye la tou ki la. Donk sa di se yon ekip nèg ki te kapab itil peyi a men nan tanta gwo lajan fè ke jodi a yo ap imilye nan nivo sa a. E nèg e ki voye yo al fè sa petèt yo enplike a, li menm l ap bwè kòb li, li pa okipe yo. E sesi, m pral montre w on bagay ki pase la. Nan menm videyo sa m pral montre w on bagay. Sa a di, ou m sot montre w la, Dimitri Herard, sa se lagè sivil k ap antre la. Paske yè te gen konfwontasyon, nèg yo te nan kabinè denstriksyon. Kote jij la ap tande yo. M kwè se sèlman jij sa, tout gen biwo anba. Men nèg yo misye, yo fin tande l, li retounen nan machin li. Ou wè la, menote, de bra devan, etsetera. Misye gwo nèg, papa. Konprann? Donk, misye gwo nèg, wi, li menm nan prizon. Li kenbe gwosè li, pa gen pwoblèm. M pral montre w yon bagay ki pase la. Ou wè nèg yo la, y ap deplase. Swiv sou ekran la a. Alò la, se avoka ki vin defann nèg yo. Misye se nan kabinè mèt Jòj li ye, etsetera. Ok. M pral montre w yon lòt bagay ki pral pase sou menm imaj sa la. Moun ki sou YouTube ak Facebook, m di w pou m montre w lè, gade pou w wè. Ok, vwala. Kiyès ki pral sòti la? M pral kite imaj la woule pou w ka wè l byen. Kiyès k ap sòti la tankou yon prezidan? Bèl kostim. Ou konn poukisa m fè sa? Se sitou pou polisye k ap fè djòb sal pou vagabon nan peyi a. Èske nou wè kòman Dimitri Herard menote? Jean Laguel Civil menote. E kiyès k ap sòti la bèl kostim, bèl kravat, bèl soulye, byen klere tankou miwa lèzanj, tankou yon prezidan de la repiblik, kiyès nou panse l ye la? Léon Charles. Paske yè se te konfwontasyon. Pandan w wè Dimitri Herard menote, Jean Laguel Civil menote, epi kiyès ki la a k ap vin la tankou yon prezidan? Ou konprann? Gade misye byen fre! Epi w pral wè li voye men bay moun, li byen vag li menm, byen rilaks, li pral monte. Gade w wè li pral monte li menm. Li pral monte bèl machin li. Bèl machin li ap tann li, ou konprann? Tèt kale, byen wòz. Ou wè gade, gade yon ti polisye ap gade misye, podyab. Ou wè misye al monte gwo machin li. Ey, bagay serye! Hein bagay serye. Kounya nou menm ki polisye kap gade, ki sitou ap fon seri de eksè zèl, maspinen jounalis, maspinen manifestan pou vagabon, poun fè malandren plezi. Suivez le regard. On jou wa konprann. Ki sou YouTube ak Facebook. Map chèche vrè non misye m poko ka jwenn. Men non vanyan misye se Sourit. Sa di kèlkeswa moun ki nan Dèlma 32, yo konn mesye Sourit. Mesye Sourit. Se yon peyi difisil. Ebyen banm raple, banm di nou kiyès misye ye. Lapopo, tande sa te tap pale avè nou la. Mwen eseye koupe nan imaj misye paske misye plen tatou nan kòl. Ok, paske m pa ka montre nenpòt imaj sou chanèl yo. Mwen sèlman montre n tèt misye. Men tout kò misye se tatou nèt, plen tatou. Mesye Sourit ke n ap gade la, Sourit, misye te nan prizon deja. E se la m gen pwoblèm ak lajistis ayisyèn. Genyen tout sove nan prizon. Men genyen pafwa se jij ki libere yo. M ap chèche plis detay sou kòman misye te libere. Sepandan, misye te nan prizon deja. Depi lè misye tou piti l nan vòlò. Ou wè nèg sa? Se nèg ki vòlò 3 jou avan chat. Jan w ap gade l sou ekran la. Yo te arete misye deja pou vòlò. Epòk sa l potko gen laj. Gade yon nèg k ap vòlò epi l ti 4 4 l ap vòlò. E sa m t ap di paran yo wi. E sa k fè yè m te di ke si w poko ka jere timoun, pa al nan fè timoun. Paske gen anpil ti vòlè nan lari a k ap bay pwoblèm, se akoz paran ki fè sa. Pa bliye m di n jodi a, nan geto yo, gon pakèt ti jèn fi ki ansent pou bandi. Bandi sa yo tonbe nan gè. E m konnen gon pakèt ka nan G9 ki rive konsa. Nan goumen ak bèlè yo pèdi yon pakèt sòlda. Majorite sòlda sa yo kite 2 3 ti fanm gwòs pou yo. Kounye a imajine timoun sa yo k ap leve san papa. Manman yo te madan bandi. Yo p ap jwenn moun pou ba yo èd. Jis imajine rès la nan tan k ap vini yo. M di w Ayiti pral pi difisil. Ayiti pral pi difisil si pa gen anyen ki di. E koute, misye te nan prizon deja pou vòlò bagay moun. Lè sa l potko majè, misye te nan prizon timoun yo nan epòk la. Misye gen yon ti non jwèt ki rele Sourit, jan m sot di nou an. Avan misye te pran dimansyon gwo chèf, li te konn fè trafik motosiklèt. E pa pou 100 rezon m toujou di nou fò n pridan nan lari a. E lè m fin ba n detay sou misye m pral eksplike nou yon fèt pas avan yè la. Menm kote w wè nan stasyon misye konn ye a. Gen yon fèt pase m pral di n sa talè. Peyi a frajil. Fò n pridan. Grann mwen souvan di pitit, fò w pridan kòm sèpan. Fò n pridan. Donk, misye te konn fè trafik motosiklèt. Misye kanpe sou trafik la, pase kounye a l kòmanse jwenn pran dimansyon. Ou ka imajine majorite nèg ki nan gang la yo te nan trafik moto? Ki kalkil nou fè sou sa? Tande, ki kalkil nou fè? Ki analiz nou sou sa? M pa konn ap montre nou yon pakèt nèg la, m di nou nèg sa yo e chofè moto yo te ye. Ou wè nan trafik moto a, li pèmèt nèg yo fwota tout moun. Gen nèg ki chwazi fwota moun ki rete nan sans pozitif, gen nèg ki fwota yon seri de nèg ki tou antrene yo nan baz. Bagay yo anpil wi. Bagay yo anpil. Sa di gen nèg ki pandan l nan trafik moto a gen kontak li fè ki tou antrene l nan gang. Paske nèg li pote a tou di, a monchè, w ap fè trafik la nan solèy, w ap fè kòb, ou an si w vin nan baz la monchè, men kòb m ap fè wi. Gon lè m pa t ap site pou nou pewòl nèg yo ap fè nan 400 mawozo. Nèg k ap touche 3000 dola chak kenzèn, chak semèn. Chak nèg gen chif pa yo, sa k ap touche 2000, 3000, 4000, 5000 etsetera. Aah Nèg yo fè pewòl, se yon administrasyon wi. Bon, Gran Ravin menm, se yon administrasyon k ap fonksyone wi. Nèg yo gen sekretè, gen tout bagay, moun k ap pran done, moun ki la pou konte ti monnen, moun ki la pou konte dola ameriken, moun ki la pou konte goud. Se yon bagay difisil. Nèg yo pi byen òganize pase menm leta a wi. Bandi yo. M pa di w la nan Kanaran, nèg yo gen lè poz, nèg yo gen lè pou sòlda vin travay. E sa k fè m di w gang sa gen anpil polisye t ladan l wi. Paske travay nèg, teknik nèg yo, taktik nèg yo pa nèg kòmsi senp endividi non. Se polisye t fòme t konn sa wi. Nèg yo gen orè de travay wi. Gang Kanaran. On jou na konprann. Bagay yo anpil. Bagay yo anpil wi. Tande byen. Eben, misye vin kite trafik la. Lapolis te gen ti detay sou misye. Paske, kisa k rive? Remake, nan foto k ap pase sou ekran, ou wè misye ap pran ti koulè. Misye te nwè anpil. Gade pou wè gen yon foto la, misye bay filtè ki kòmanse. Misye te nwè anpil anpil. Kisa misye fè? Lè misye remake, sa t fè, lè m pase imaj nèg yo, fò n make yo. Misye te nwè anpil. Lè misye santi lapolis ka dèyè l, paske m konn kòman l te fè kite prizon. M ap chache sou sa, m pa konn kòman l te fè libere. Men yo te arete l deja, depi nan timoun. Lè misye gen enfòmasyon lapolis ka rive sou li. Sa misye a fè, li ale kounye a l al douko. Sa di misye pa t koulè sa, misye te nwè, misye pa t koulè sa. Epi l kòmanse ap pran ti koulè. L ap vin limino, limeno. L ap di, tande byen. Ebyen sa k pase misye te konn fè trafik moto nan estasyon ou wè ki sou pon Odilon an. M a vin pale n de Odilon. Men tout moun Dèlma 32 sipoze konn sa m ap pale la. E n konn TT pa m pale koze l pa konnen. Ebyen nan Dèlma 32 se la sou pon Odilon an. Paske alepòk Odilon te la misye pat konn jwe ak vagabon sa yo nan zòn nan. Donk aprè lanmò Odilon 12 janvye 2010, gon pakèt ti vòlè ki tanmen, ou konprann, vin bay pwoblèm nan blòk la. Paske Dèlma 32 malgre tout bagay wè k ap pale la, se pa janm yon zòn ki fasil pou bandi vin pran. Malgre plizyè tantativ nèg yo fè. E ou pral etone sa m pral di w la. Youn nan premye nèg ki te vini pou gate Dèlma 32, se polisye t te rele Bato a. Yo rele m Theriel Thelus ok. Se Bato t te vle vini gate Dèlma 32. E se pou menm koz sa nou pral pèdi polisye Guerby Geffrard.